Roody vrèman ap esplike tout bagay k ap depase avèk, k ap pase avèk anpil detay. Donk, Roody, ann kontinye nan istwa a. Nou konnen ke kounye a la ou pral vrèman bare Rutshelle avèk Trouble Boy. Donk, kisa k rive apati de la? E apati de la, lè m jwenn mesaj yo nan lannwit lan, epi m leve l, epi sa ki eksite m nan dimansyon ke m pa t dwe janm rive a, ki se leve men sou li a, se du fait que m ap di l, men konvèsasyon mwen wè avèk entèl, epi w ap di m non. M pa ka di w mayo sa k sou ou a nwa pou w di m non, se yon mayo blan li ye. Ou pa ka ap fè m sa pandan ke m pwouve w tout bagay pou w ap defann w. Ebyen men, m sèmante sou lavi pitit fi m. Se, yo, kèlkeswa moun, m pa yon Robocop, m pa yon robo. M depase pa lèzevenman, m leve men sou li, li kole dan sou mwen, nou goumen, nou bagay, sesi, apre sa m leve, m ale. So, se sa k fè lè m fin ale, m rive lakay mwen, premye oktòb, m rale telefòn pa m, m pran telefòn li an tou, ou konprann, pou tout prèv yo ka rete la. Epi m poste pou m di m p ap avili w, m p ap fè anyen, m p ap fè sesi, nou se de moun ki te renmen, men kounye an kontinye nan karyè w, m p ap pale de sa k pase a pèsòn. E, men definitivman, m di tout moun ke m single, m pa ansanm avèk Rutshelle ankò. So, m te fè sa. Lè m fin fè sa, e sa fini antre nou. Pawòl anpil kòmanse ap fèt, moun ap joure m sou entènèt la. Epi, misye, m al kot misye, m di misye, sa k ap pase menn? Yo, men sa k pase, nou te gen yon photoshoot ansanm, paske se patnè nou ye, nou nan Natcom ansanm, pou yon bagay Natcom t ap fè ki rele King and Mocha. Epi nou nan photoshoot, lè m pale a misye, misye di, oh, sa k ap fèt la la, se yon fim li ye, se yon popcorn ak yon koka pou m ta gen pou m ap gade l, j'ai pas coupé ta meuf, mec. Misye ap trip sou mwen tankou bagay. Sa m fè, m rele mennaj misye. Epi m eksplike mennaj misye sa k pase a, ou konprann. Epi mennaj misye al, m fè mennaj misye bare misye lakay Rutshelle do touni a boksè sou li a inè di maten. Epi se lè sa misye, lè misye rann li kont ke mennaj pa l kite l, misye pran foto Rutshelle ki te gen figi l bagay yo, misye voye ba Djan 12, Djan 12 menm pibliye foto, ki pa t nan entansyon Rutshelle pou l montre moun ki jan m te frape l. Epi bagay la fè skandal. Skandal, Roody bat Rutshelle, men nobody know the reason why. So, sa m fè? M ekskize m oprè de li, oprè de fanmi l, oprè de fanatik yo, m ekri yon lèt pou m di ke m pa t dwe rive nan dimansyon sa a. Epi m mande w padon pou sa, m mande fan mwen yo padon paske antanke yon modèl, antanke yon egzanp pou sosyete a, e la m pa t dwe rive ladan l nan dimansyon leve men sou la. Si m ta gen pou m chanje sa, se premye bagay m t ap fè se sa. Si m ta gen pou chanje yon bagay nan lavi m la jodi a, premye bagay m t ap fè se sa. Se chanje atitid sa a pa rapò avèk aksyon ke li menm li te poze yo. Epi lè m fin voye lè a, m ap jwenn presyon nan men Frantz Duval k ap di fò yo arete m, e ministè fanm ap ekri komisè di gouvènman pou yo di m merite prizon, fò yo trase yon egzanp sou Roody, paske sa k te rive Ginou an pa dwe rive Rutshelle, so si yo pa trase yon egzanp. So, ankò yon fwa, m di moun yo eskize m pou evènman sa, m pa t dwe rive nan dimansyon sa. E petèt ke pèsòn gen dwa pa chwazi konprann mwen tou. E but m pa kyè de sa paske mwen menm se yon nèg sa m fè a m kanpe dèyè l, m di l li pa bon, m rekonèt li pa bon epi m fini. Pwen final. Men se trè souvan lè yon bagay konsa pase, se reyaksyon apre, se kisa w fè ki pou eseye, paske tout moun ka komèt dè zerè, sa ka rive, you know, se pa yon bagay ki fasil vrèman pou admèt, se pa yon bagay ki fasil pou pale de li tou, paske gen de moun ki trè fèm sou li ke kèlkeswa sitiyasyon an, ou pa sipoze rive nan nivo sa. E nou respekte sa tou. Se sa li ye menm, se prensip la menm, se lwa li ye, ou pa dwe leve men sou moun. Sa. Men kanmenm, menm si sa ta rive, sa ke sa rive anpil moun, epi moun, menm moun ki ka ap di w ke, oh, bagay, epi sa rive yo tou, moun pa konnen. Men apwòch lan apre sa w ap fè a la, mesaj sa ke w ap bay la, ke an jeneral, ke lè yon bagay konsa rive, ou fè sa w gen pou fè a, ou eskize w, m panse ke w trè sensè, e si w gen yon mesaj menm pou ta bay a jenès lan, a popilasyon an, a moun ki nan relasyon ki ka petèt gen menm pwoblèm sa yo, kisa w ta kapab ba yo kòm mesaj? E grenn mesaj la se ke si ou wè fanm sa ou te avè l la oubyen nèg sa ou te avè l la e li te wè nan ou, li te ansanm avè w, se paske ou se yon moun ki enpòtan. E sa l te wè nan ou a, ou gen dwa pa wè l, e lòt moun kapab wè l nan ou tou. Sa vle di ou gen mil chans sou latè pou w rankontre lòt moun tou ki wè menm bagay sa nan ou e pou l wè plis nan ou tou. So, si ou pa ka kontinye a yon moun, mieux vaut ou fè yon ti rekil, ou chache konn pwoblèm nan, epi ou chache rezoud li lakay ou oubyen lakay moun nan, ou kite l, ou move on, epi ou chache yon lòt moun aprè yon ti tan pou w kapab rekòmanse vi w. E m panse ou pa dwe rive nan dimansyon leve men goumen frape a, e li pa ladan l. Epi, man, fokis sou rèv ou, fokis sou tèt ou, paske w ap jwenn 10 000 lòt moun. Men menm la, aktyèlman la, m pa ka kontwole konbyen moun ki anvi, ki ap tèks mwen pou ap mete m nan sitiyasyon kòmsi ti mennaj anvi tounen, anvi sesi, anvi sela. Men, E la Roody fokis sou albòm ni, Roody fokis sou tèt li, Roody fokis sou rèv li. E m gon albòm ki ta sipoze sòti an desanm. E m ap travay di, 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 trè di pou m wè si m a sòti l an desanm nan. E m prèske fini avè l, se kèlke featuring ke m rete sèlman. Donk, mwen move on, sa k pase a, m espere ke li menm tou atis la, e Rutshelle ap fokis sou rèv pa l, objektif pa l, e karyè pa l. Epi e sa k fè m te sòti ti mizik Pran swen li an, m espere misye ap pran swen l, kontinye avè l sou wout li ye a. Epi yo rive lwen, m swete yo tout sa ki pozitif. Se ta pral pwochen kesyon mwen vrèman pou What's next for Roody e bon byen sur album lan k ap sòti an desanm nou tout vrèman ap tann avèk enpasyans pou nou tande li e pran swen pran swen de li pa vre? Pran swen li. Pran swen li se mizik ou fè ki esplike egzakteman evenman sa yo. Donk Roody nou remèsye w anpil paske ou ouvè kè w bay Haiti TV, ou ouvè kè w bay tout fanatik pa w yo, fanatik Haiti TV e tout ayisyen, tout fanatik mizik an jeneral e an menm tan tou mesaj sa se yon mesaj ki trè enpòtan, ki trè pwisan e ke nou ankouraje tout moun jan misye di an tou e kenbe kalm, keep your cool, ou konprann, keep your cool. Donk Roody mèsi ankò epi m espere n ap wè byento men paske fò n fè yon lòt pale ankò paske pa menm gen ase tan pou n kontinye fè tout bagay yo men m espere ke n ap wè byento pou n ka fè yon lòt pale ankò. Enben pa gen pwoblèm, mèsi, mèsi pou opòtinite sa ou ban mwen pou m te fè ti pale avèk moun yo. Epi rete fokis, rete fokis Haiti TV li ye. Nou pral lage Ann Ale rapidman pou n ka pale avèk pwochen envite nou trè rapidman. Ann ale and let's go!